Non, non, non. Yo pale m de 300 000 goud ki te tonbe pandan fèt fen dane yo. 300 000 goud, non. Wi. Li tonbe pa 300 000 goud. Konbyen l te ye? Li pa 300 000 goud. Konbyen l te ye? Non, premye minis la pa bay anyen de 300 000 goud. Konbyen l te ye? Non, premye minis la pa bay 300 000 goud. Ok. O nivo de chanm depite a, jan m di w la, administrasyon chanm depite a, biwo a te fè yon jès avèk depite yo pandan fen dane, li pa gen kenn rapò ak primati. Konbyen l te ye? 500 000 goud. 500 000 goud pou chak depite? Wi. Pa premye minis li ye, non? Epi, sa vle di pou fen dane a, chak depite te jwenn 500 000 goud. Se sa l te ye. Depite Samuel D'Haiti, m pral vin pou ou, tande. Maten an, ou di m sou Magik 9 e ke l pa t jwenn 5 kòb pou fen dane a. Non, yo pa jwenn 5 kòb de moun ou mande yo a. Non, 5 kòb ditou. Kòman 5 kòb ditou a? Ebyen, sa l te di, wi. Biwo a fè de jès. Paske, ekout, ekout, gon bagay moun yo bliye. M pa, bon, m pa. E pa sèlman Samuel D'Haiti ki te di pa jwenn 5 kòb, non. Y a reponn ou, y a reponn ou. Non, m pral di w lòt depite ankò ki te di sa. Depite Kenskòf la. Alfredo. Alfredo Antoine. Y a reponn ou. M tou salye l paske l te di manman li. Mwen menm, mwen di w li, antanke manm de biwo. Depite, men ou te di m ke nou pa jwenn 5 kòb. Non, atan. Mwen menm, mwen di w li kòm vis prezidan, manm biwo. Wi, sa vle di nou jwenn 500 000 goud. Biwo a te òganize yon sibvansyon pou depite o nivo de l'administration de la Chambre des députés. Se sa moun yo bliye, wi. Yo bliye ke nou gen yon administrasyon tou, wi. Wi, lè yo jwenn kòb la, fò yo di yo jwenn li. Ah, m pa konnen. Ou konnen, pa pou di la. M pa konnen. M pa konnen. Sa ka rive tou, wi. E pa demanti m demanti yo, non. Kisa w ap di la, depite? Sa ka rive ke yo pa pran pa yo a. Si yo pa pran l, yo pa resevwa l. Oh non, la w ap melanje bagay la. Ah. Biwo a òganize yon aktivite pandan fen dane a pou la Chambre des députés. Pwen. Tout moun gen 500 000 goud. Pwen ba. E sa l ta.